M tounen ap boule m. M santi m ta tiye tèt mwen jodi a la. Se pi gwo pwoblèm m genyen. M pa bat yon mèt djaz, m pa bat Guy Wewe, m pa bat Wilfrid. Se pi gwo pwoblèm mwen. Se pi gwo pwoblèm m genyen chak m ap dòmi m kriye. Mwen m kite biznis sa a, m pa bat yon mèt djaz, m pa bat Wilfrid, m pa bat Guy Wewe. Si se vye Shabba k te nan Nu Look, Arly mouri deja wi. Tonnè boule m ansanm. Si se Shabba k te nan Nu Look, pou Arly ap kenbe Shabba nan kòlèt, ap bese mikwo Shabba. Tonnè kraze m, Shabba t ap manje Arly. Sa w di m la? Shabba t ap fout, Shabba t ap fout Arly pwazon. Arly Larivière, m ap fout ou 8 kout rach, aprè sa m pral flite tout fouk ou man. M ap fout ou 8 kout rach kòm granmoun mechan. W ap achte machin pou fanm, ou pa vle peye mizisyen. M ap fout ou 8 kout rach. Se kraze m djòl li k ap tche m. Djòl li. Lè m fout bal sou Arly la, 8 kout rach, epi m pral flite tout fouk li la, kòm granmoun kannay, tout fouk ou la Arly Larivière man. Chyen sal. Ou pran nèg wap imilyel konsa, youn nan gwo tanbourinè m gen. Lè m wè Arly Larivière rele m, misye di m Jimmy Danger, nèg yo renmen w anpil. M konnen Fito renmen m, m konnen Richard renmen m. E nèg sa yo m renmen yo tou. E nèg sa yo m pa gen anyen avè yo. Wap wè premye janvye m rele Richard, premye janvye map rele Fito. M pa gen anyen nèg yo. Map rele tout nèg kay nèt. E konsa m fè l. Chak premye janvye m pale ak tout nèg nan kay. M rele tout nèg, mesye n anfòm, jwaye, ou konprann sa m di w? 22 zan nan djaz, ou pa posede anyen. Ou pa gon bon machin. Ou pa gon bon machin. 22 zan nan djaz. Maestro a se kraze machin pran lòt machin. M pa gade sou afè moun non. E djaz nèg la e li k fè djaz li. E nòmal fò l manje fò l bèl. M pa gade sou sa yo. E nòmal nèg la fè afè l e pou l manje. E biznis li. E li k kreye biznis li. E nòmal fò l bèl. Men yon nèg bò kote w. Yon nèg bò kote w la, men yon ti apatman l pa ka posede. Pandan w ap achte kay pou fanm, e Arly Larivière ap achte kay pou fanm. E dosye k vin jwenn mwen la, e Arly Larivière gon ti gason Miami la, se Alix Nozil ki konn pote kòb ba manman. E dosye k vin jwenn mwen la, e dosye yo pote pou mwen. E Alix Nozil fè yon pakèt bagay pou Nu Look. Alix Nozil Roro Irene, e Francis. Se 3 nèg sa k mache ka dyab pou Arly Larivière. Sa w di m la? Menm si w wè Arly ap fè tout frekan avèk Roro, gwo respè l ba Roro. Li pap janm frape Roro. Paske se Roro k fè maji pou Nu Look. E Roro, e Roro pè Francis, dèfwa Alix Nozil konn la tou. Depi w wè album pral soti, e Roro Irene k fè maji pou djaz la. W ap wè Arly ka pran sa misye, men an tout sa, Ak tout Roro Irene ap fè gwo sakrifis pou Nu Look, Arly ranse avè l kanmenm. M sonje gon bal, m sonje gon bal ki te yo te di All Black. Yo te di All Black epi Roro vini jan pa l, Arly di misye tonnè boule m pap monte stage la. Si w pa al chanje w pap monte stage la. Men sa k rele Arly Larivière. Se sa k rele Arly Larivière. Sa vle di dosye Alix Nozil la la, pou yon nèg konsa, pou yon nèg konsa, ke l ta fè nenpòt dezòd, monchè an flannè. Mwen menm tande byen, mwen menm se nèg Petyonvil. Depi m konnen m antò m ap rele w, m ap di yo blòdè sa k ap fèt menm. Tout bagay anfòm brother. M konnen, yo I'm sorry. E konsa m ye. M konnen m fè dezòd wi. Se konsa m ye. On nèg tankou Arly te sipoze rele Alix Nozil, brother, m konnen w se yon bon tanbourinè, gen bagay m fè w m pa fè w li ankò. Ann balanse djaz la 22 zan wap pase mizè avè nou e pa peye m peye w antouka atis tounen lakay ou antouka Richard Cavé se youn nan bandi m renmen e youn nan nèg ou pap janm rayi nan vi w Richard Cavé se youn nan pi gwo bandi m gen nan biznis lan e youn nan nèg ou pap janm rayi entèlijan nèg Petyonvil wap wè wap wè Arly son abitan si se si se Richard Cavé li tap jere sa avèk Enozil san pale anpil wi. San pale anpil wi papa. Ou wè Richard frèm, ou pa ka nan kont avèl. Lap baw, lap baw, lap baw tout konsèy yo, wap wè lè djaz ap jwe, mikwo fò, epil tou pale avèk enjenyè a, ou mèt bese tout nèg yo wi, depi djaz la Ou wè Richard Cavé, e youn nan pi gwo bandi m gen yo. E youn nan nèg li pa li pa pale fò avèw, li pap jourew, e rete w rete w, ou pa tande vwaw. Pandan wap tcheke mikwo mi wotè waway epi depi djaz lage frèm enjenyè konn kisa poul fè e sèl Richard w tande ou pa ka nan kont avèl. Ou pa ka nan kont avè l, li p ap fè w wont nan piblik. Li p ap fè w wont. Li pran bandi a. E pa vye Ali Larivyè abitan k ap rele sou Alix Tozil nan mitan moun. W ap wè Richard, w ap fè son mikwo fò. Depi djaz la gen sèl lou tande frè m. Epi lapè. Ou pa bezwen tande pale anpil ankò frè m. Epi nan monitò yo papa. Mwen m tounen kraze m chak m al Matinik m boule tout monitè yo. Chak m al Matinik m boule tout monitè a vokal mwen. Yo mete m nan monitè, tounen kraze m ansann, m griye yo. Yo chanje monitè, m griye yo. Chanje, mete lòt, mete, yo mete m griye. Yo mete yon lòt m griye l. Mete! Paske vokal sa e Bondye ki ban mwen. Arly ou mechan anpil. E avan w mouri papa, ou gen pou w fè yon gwo maladi wi. W ap depanse kòb la mal. Ou mechan anpil. Yon nèg 22 zan nan yon djaz pou w ap maltrete l konsa. Ou tèlman santi w wont, w al antre nan lopital ki sa w di ou pa t gen anyen vre. Ou antre nan lopital, ou di w pa t gen anyen vre. Kòm granmoun kannay, granmoun salòp, ou antre nan lopital ou di w pa t gen anyen. E pou lopital la te tonbe sou w mechan. Mesye nou mechan mesye. Epi kounya la wè la vye Didi. Vye Didi volè. Vye Venus la pral ranse. Ap pale Alix Ozil mal. On nèg yo pot manje pou ou e li kap teste manje a. On nèg mikwo l nan men w. On nèg sèvyèt li nan men w. E l ou pa renmen. E l wap maltrete. On nèg yo pot manje pou ou e li k pou teste l. Si l gen pwazon e li kap mouri. E dwe m ta dwe sa. M poko janm byen a mèt djaz konsa. M konn mèt djaz e chen, m poko janm byen a mèt djaz konsa. M renmen tout, m bay blag a tout, men nan nivo sa a, humm. Nan nivo sa a, m poko janm byen a mèt djaz nan nivo sa a pou m nan teste manje pou ou. Oh! M konn ki angajman w te pran. Alix Dozil nou wè Ali rayi a la a. Ali ka rayi madanm li tou. On nèg mikwo nan menn, on nèg yo pot manje pou li kap teste l, yon nèg klewon nan menn. M sonje lè m nan disip, Gazzman te fè m kredi sa wi menn. Gazzman te tèlman renmen m. Lè m nan disip, kleren Gazzman te nan men m li ye. M ap bwè avè l, l ap bwè, l ap ban mwen l. Lè m te nan disip e konsa l te ye wi. Kleren Gazzman kenbe nan men m. M se nèg Petyonvil menn. Kò eta nan peyi m ouvè kò kale kò. Mwen m se nèg Petyonvil. Nèg Petyonvil nou gon lòt tanperaman. Depi m fin joure w m byen avè w. E kò m fonksyone. Depi m di w gèt manman w konnen m byen avè w bak. Nou menm nèg Petyonvil nou gon lòt tanperaman. Kòmsi si se vye Shabba, si se vye Shabba ki te nan Nu Look, Arly mouri deja wi. Tonnè boule m ansann. Si se Shabba ki te nan Nu Look pou Arly ap kenbe Shabba nan kòlèt, ap bese mikwo Shabba, tonnè kraze m, Shabba t ap manje Arly. Shabba t ap fout Arly pwazon. Paske abitan sa yo, kè yo di wi. Arly gon ti gason Montréal la wi. Arly Larivière gon ti gason Montréal la wi. Li gen youn la nan North Miami yo la wi. E se Alix Nozil wi. Ki konn pote kòb pou ti gason an. Ay dosye pote ban mwen. Se Alix Nozil wi. Ki konn pote kòb pou ti gason Arly Larivière la nan North Miami an. Tanbourinè a. Ou wè m fè kay respekte moun? Ou wè m fè kay respekte tanbourinè? Ou wè m fè Richard respekte moun isi nan vil? Pandan m toujou renmen yo. Ou wè Richard Cavé? M fè l respekte sa k rele mizisyen. M fè misye respekte moun. M fè Richard Cavé respekte enstriman sa a. Ou wè kay janm ka gon tanbourinè? Ou wè se yon vye granmoun yo pran k ap beke la a? Bagay m kite nan kay la, e sèl mwen k ka tounen m ranmase yo. Pandan m nan djaz la m gen 1 an konbyen tan nan kay? Bagay m kite anndan kay la, e sèl mwen k ka tounen pou m ranmase yo wi. E bagay Alix Nozil kite anndan New Look, se sèl Alix Nozil ki ka tounen vin pran l. Ka panse wè wè moun ap jwe tanbou, nou pa konn kijan ap jwe tanbou epi nap minimize yo, nap ranse tanbourinè. Nap ranse tanbourinè. Bagay m kite anndan kay la. Bagay m kite anndan kay la. Richard Cavé chaje tout tanbourinè la wi. E pou yo jwe Jimmy Danger. E pou yo jwe jan m tap jwe a. Pou nou pral pran nèg ranplase Alix Nozil, 22 zan nan djaz, ki konn djaz la byen. Paske byen konsa ou konn w ap imilye l, w ap fè l tout bagay, ou p ap peye l, w ap kòmsi w ap kenbe l nan kòlèt, w ap souke l. O Bondye! Kwè m p ap janm jwe nan djaz ankò. O Bondye, kwè m p ap janm jwe nan malpwòpte sa ankò. O Bondye! Lè m te nan djaz, ban m chans sa! Ban m chans sa lè m te nan djaz. M rache, wè, wè, se wè, se pi gwo pwoblèm. Si ou tounen boule m, m santi m ta tiye tèt mwen jodi a la. Se pi gwo pwoblèm m genyen. M pa bat yon mèt djaz, m pa bat Guy Wewe, m pa bat Wilfrid. Se pi gwo pwoblèm mwen. Se pi gwo pwoblèm m genyen chak map dòmi m kriye mwen m kite biznis sa a m pa bat yon mèt djaz m pa bat wilfrid m pa bat Guy wewe e mwen di sa ankò e pi gwo pwoblèm m gen nan biznis.